Jodi a la, Kòman nou ye la? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Anfòm? Bon, nou konn ba yo deja. Èske nou resevwa m byen la? Nou resevwa m byen? Fè m konnen si nou resevwa m byen. Si nou resevwa m byen, fè m konnen si nou tande m, si nou tande m byen. Èske nou tande m? Èske nou tande m? Fè m konnen si nou tande m byen. An tande m lwil pou son. The Snake Streets, that's it. Okay, that's cool, that's cool. Okay. Yeah. Gen kèk bagay pou nou konprann. Gen kèk bagay pou nou konprann. E se yo menm mwen vin pataje ansanm avèk nou la. Paske chanjman ke nou ap pwone a, chanjman ke nou vle wè a, an nou klè sou sa, li kapab fèt pou tout moun, men li p ap ka fèt ak tout moun. M ap eksplike sa m vle di a. Paske sa m ap eseye fè, se eseye poze pwoblèm aktyèl la, epi wè kòman mizik la li menm, mizik oubyen art, oubyen sa nou ta kapab rele kilti, kòman kilti a fè viktim de tout pwoblèm ou wè k ap pase anndan peyi a la. Dans un premier temps, pou valè kòb yon moun ki kite Ayiti ap depanse nan yon lòt peyi ki ta kapab envesti an Ayiti, sa gentan yon gwo pwoblèm. Lè w pran yon nèg tankou Fantom, ou pran m, nou rive nan yon sitiyasyon kote ke nou bezwen fè mizik, fò n gen kouran, nou bezwen monte desann, fò n fonksyone, fòk gen gaz pou n mete nan machin nou, epi w rive nan yon sitiyasyon kote ke bagay sa yo enposib pou ou menm. Ou rive nan yon sitiyasyon, lefè ke w se yon atis ki pa pwostitiye art la, ke w se yon atis ki pa vann tèt ou, sistèm nan pa ka itilize w pou l fè sa l vle avè w, sa sèlman fè yo fè w konnen tip de moun tankou w yo, yo pa gen dwa reyisi. Tip de moun tankou w yo pa gen dwa reyisi anndan sosyete a pou lòt jèn pa swiv ou. Paske yo bezwen fè tout moun ki wè klè yo, tout moun ki gen verite yo, ki pa pè pale yo. Paske se de bagay, si w entèlijan anpil, se swa w aksepte sèvi sistèm nan, sètadi ou vann knowledge ou, ou vann sa w genyen kòm potansyalite ba yo, oubyen yo detwi w, oubyen ou kanpe, ou fè rezistans avè yo, ou anpeche yo detwi w. Paske bagay la se détruire ou se faire détruire. Mwen menm m pap fè avoka Fantom, men lè m vin viv tou pre Fantom, m vin konprann rezon k fè misye gen tout raj sa yo anndan l. M vin konprann sa k fè misye genyen tout amertume sa anndan kè l menn pou yon ekip moun. Paske n ap di nou renmen Ayiti, epi chak jou nou tout ap plenyen pou nou di ke peyi pa bon, peyi dwe chanje. Se kòmsi se yon bouton ap peze pou peyi a chanje a. Lòske ou rann kont ke mizik oubyen art oubyen spò Se zam ke moun ki soti nan katye defavorize yo genyen nan men yo pou yo soti nan sitiyasyon difisil ke yo ye. Poutèt sa, ou di, bagay sa yo pa gen dwa ankadre. Voye zye nou byen nan pou yon bagay. Gade pou wè si yo ankadre baskètbòl anndan peyi a. Gade pou wè si yo ankadre foutbòl anndan peyi a. Gade pou wè si yo ankadre volebòl anndan peyi a. Gade pou wè si yo ankadre lekòl anndan peyi a. Pou m pa di w mizik. Yo konnen mizik se sèl mwayen pou Mèdès ta kapab frekan. Yo konnen mizik se sèl mwayen pou Fantom ta kapab frekan. Paske menm lè w ale lekòl, yo kreye yon sistèm pou se avèk yo w al travay. Pou toujou depann de yo. Ou menm ou pa kapab pran, ou pa ka pran okenn inisyativ pou transfòme kote w ap viv. Ou vin rive nan yon sitiyasyon, se swa w kite peyi a pou yo pa manje w, e si w rete sou teren an, w ap batay avèk yo, y ap sèvi avèk pwòp frè w la pou detwi w. Oubyen yo gen medya nan men yo, yo gen tout lajan yo nan men yo, yo ka mennen kanpay de denigreman kont ou pou fè w parèt yon bèt nwa. Finalman, sa moun yo genyen anndan kràn yo kòm objektif, se eseye pa kite tip de moun tankou nou yo vin lidè. Yo vle depi gon lidè anndan peyi an, se yo menm ki pou bay li. Yo vle depi gon lidè, depi gen lidè anndan peyi an, se yo menm ki pou kreye l. Depi gen moun ki enfliyan anndan peyi an, yo vle se yo k pou gen kontwòl li. Jounen jodi a fò n entèlijan anpil. Paske y ap sèvi avèk yon seri. Eskize, ban m yon ti tan. Ou mèt vini, ou mèt vini. Mwen live, mwen live. Ou mèt vin pran l. Ba misye mwen. M pa vle l ouvè non, li gen kòb ladann wi. Ok. Ap ekskize mwen. Yo vle fè de nou, yo vle fè nou parèt tankou bèt nwa. Tou senpleman paske yo pa vle nou menm ki rebèl yo, atis ki rebèl yo, atis ki kwè nan chanjman yo. Yo vle fè nou parèt tankou bèt nwa pou pawòl nou vin pa gen fòs paske yo pa vle gen lidè k ap emèje anndan peyi an pou yo pa gen kontwòl li, pou yo pa gen kontwòl lidè sa yo. Paske tout moun Sa yo fè, yo gen lajan, menm si moun nan son fatra, menm si moun nan san pidè, menm si moun nan pa respekte okenn valè moral, menm si moun sa li nan tout bwat, l ap fè tout salopri, lè yo vle fè moun sa vin lidè, yo fè l lidè. E se moun sa a k ap deside avni w pou ou. Men ou menm, si w kanpe nan liy ou, w ap defann vrè valè yo, nan respè, nan dinite, w ap defann sa ou dwe defann ki ka fè w moun. Kareman, y ap mennen kanpay denigreman kont ou pou vin parèt san fòs anndan sosyete a. Mwen menm fè ti live sa a, poukisa se paske m vle fè nou konprann pozisyon nou menm antank atis. Se pa paske nou se de privilejye, le fè ke nou gen kòb nan men nou pou nou fè yon seri de bagay oubyen nou ka kite Ayiti epi lòt yo menm anba nan mizè. Sa fè m mal anpil lè m gade pou m wè peyi bloke, manifestasyon sou manifestasyon anndan peyi an, moun ap pran bal kawotchou, Moun ap pran bon bal, moun ap pran dlo grate, hein, moun ap mouri tout la sent jounen anndan yon peyi, poukisa paske yo bezwen chanjman, epi kiyès yap tann deside chanjman an pou yo, se menm moun ki pèmèt peyi a nan eta l ye a. Demach la absid. Se menm konfigirasyon kolonyal la k la a toujou, sof ke non yo chanje, bat pou nou pa janm bliye sa. Ok? W ap wè alepòk, lè te gen pwoblèm anndan koloni an, yo rele, yo voye premyè, yo voye dezyèm komisyon sivil, yo voye komisyon sivil yo. Men objektif komisyon sivil yo, se pa t pou retire nou nan esklavaj non yo te ye. Se te kenbe esklavajis, se pou te kenbe sistèm esklavajis lan, pandan ke y ap eseye òganize gwoup k ap dirije chan yo. Gran plantè yo te gen pwoblèm avèk peti plantè yo, afranchi yo te gen pwoblèm ak tou de gwoup sa, moun sa yo. Donk, te toujou gon litij anndan espas la. Enben, lefè ke gen litij sa yo, kòm yo bezwen pou koloni yo byen fonksyone, te toujou gen premyè komisyon sivil ki te gen Santhonax, Paul Verrel, Lelo, dezyèm komisyon sivil, Roume Mirbeck e Saint-Léger. Lè yo voye moun sa yo, se te pou mete antant ant gwoup k ap domine yo, men se pa t pou elimine esklavaj anndan espas la. Se menm jan jounen jodi a. Lè w wè nou menm ki toujou esklav jodi a, n ap travay a moun sa yo, y ap fè nou tout sa yo vle, lè w wè bagay la vin, lè w wè resi gon ti divizyon ant milat la ansanm avèk siwolibanè a, ann pale de moun ki konstitiye oligachi a, lè w wè vin gon ti mezantant antre moun sa yo, ok, se sa k vin fè w wè bagay la parèt klè. Men wè lè moun sa yo antann yo, pèp la toujou kontinye pral travay nan ti faktori l san ke yo pa respekte salè minimòm ni. Pèp la toujou ap sibi tout kalite enjistis, men pèp sa pa janm di anyen ki se esklav yo. Men w ap wè ke sa k te vin pèmèt ke nou lib, se paske esklav yo, yo te deside frape pye yo pou yo sispann esklav. Se pa t mande yo te mande, dayè kolon blan pa t ap janm chwazi elimine yon bagay ki bon pou li. Kolon blan pa t ap janm deside elimine koloni an, paske koloni an li pèmèt ke li, koloni an jenere richès pou li. Se menm jan pou Ayiti. Ki enterè lòt nasyon genyen nan devlopman peyi Dayiti? Devlopman peyi Dayiti dwe konsène w ou menm esklav ki toujou ap travay avèk yo san ke w pa touche yon goud, kote ke avni w depann de yo, avni pitit ou depann de yo, pou jwenn yon ti djòb se yo, pou jwenn yon bon lekòl se yo, pou jwenn lopital se yo, se yo ki ba w tout sa w bezwen. Jounen jodi a ou bezwen lib, ou bezwen kreye yon espas pou w kapab viv tankou moun. Kisa k pral ba w afranchisman jeneral esklav? Se menm pretèks libète ke yo te ba yo, yo pran pòz y ap, ok, ede yo goumen, paske te vin gen yon mezantant antre yo anndan koloni an. Kote ke lè komisyon sivil lan, youn nan komisyon sivil yo pèdi kontwòl lan, epi yo pwomèt esklav yo, si nou ede m goumen kont kolon blan sa yo ke n pèdi kontwòl lan la, yo pa vle tande nou ankò a, anben, mwen menm m ap afranchi nou. Se yon may li te ye. Sa vle di moun sa yo toujou ap jwe nan may nou. Si n tounen pi lwen nan peryòd kasika yo, w ap wè kòman Ovando te itilize, ki estrateji ke l te itilize pou l te ka al mare rèn Anakawona ki te konnen Ovando ap vin wè l, li te simen bèl flè agoch adwat, pay kokoye alepòk, fè bèl ti dekorasyon. Pandansetan Ovando se nan yon pyèj li ta pral pran l, se arete l ta pral arete l. Sispann di etranje yo mechan, paske yo menm y ap defann enterè yo. Si nou konprann jwèt jewopolitik la, n ap konprann ke moun sa yo p ap janm gen pitye pou nou. E pa mechan yo mechan, yo renmen peyi pa yo epi y ap chache yon jan yo eksplwate tout lòt ti peyi yo. Si lòt ti peyi yo pa gen knowledge pou konprann jwèt la epi pou kanpe an granmoun, mas pèp sa ta kanpe, ta resi konprann, ou panse gen moun ki t ap ka kenbe li? Se paske nou pa konprann e yo sèvi avèk fòs yo, moun ki gen ki konprann yo nan sosyete yo pou bafwe nou, moun ki gen mikwo nan men yo, moun ki gen telefòn sa, smartphone sa nan men yo, epi yo deside kounye a sèvi avè l pou mete w plis nan fènwa, yo fè w konprann se mèdès, se fantom ki pa bon, tou senpleman paske fantom ka kanpe nan figi yo l joure yo. Fantom ka kanpe nan figi yo, li di yo, nou konn sa k pase si nou fè sa, sa p ap bon. Nou bezwen moun sa yo, paske jounen jodi an la, nou pa bezwen moun k ap benyen kache lonbrit. Nou bezwen moun ki kapab di sa se yon chat, sa se yon kochon, sa se yon chen. Paske kache reyalite sa a, vin fè ke nou tout ap plenyen peyi pa bon, manifestasyon, moun ap mouri, epi w wè tout nèg yo kanpe ap gade w nan je. Se kòmsi li pa nòmal pou ka manje. Se kòmsi li pa nòmal pou jwenn yon ti kote pou rete. Se kòmsi li pa nòmal pou jwenn yon ti kote pou pran swen. Ou malad, gade kòman Fred pèdi lavi l. Fredayp frè m, m pap janm bliye w man. Anpil love pou sa w reprezante, tout sa w aprann mwen, tout sa w fè de mwen man. Fredayp kite Ayiti pou l vin pran swen nan yon lòt peyi. Hein? Minis sante ap mouri paske l pa ka jwenn yon lopital. Bon, ann fon ti reflechi, di m kisa k fè, pa egzanp, yon gwoup moun anndan peyi a pa ka met tèt yo ansanm pou di sa dwe sispann. An n ap tann se politisyen yo k rezoud pwoblèm yo pou nou. N ap tann se loksidan ki pou rezoud pwoblèm nou pou nou. Se anbasad yo n ap tann rezoud pwoblèm yo pou nou. Hein? Se moun rich k anndan peyi a. Si moun rich yo te renmen peyi a, ou panse yo t ap kite yon otowout Dèlma nan eta sa a? Moun rich la ap pran blokis dèyè yon gwo kamyon chabon? Moun rich lan, kou l fè sizè, tout pèleren bloke, tout laboul bloke. Si w te gen elit, si w te gen moun rich anndan peyi w, ou pa panse ke spò t ap ankadre? Ou pa panse ke lakilti t ap ankadre? Si te genyen moun rich anndan peyi w, ou pa konnen sektè primè anndan peyi sa t ap devlope? Li nòmal pou n ap enpòte diri nan eta sa a? Li nòmal pou nou ap enpòte pwa, pou n ap enpòte menm fwi de mè pandan ke nou s on il, il s on bout tè k nan mitan yon pil dlo? Kòman k fè menm fwi de mè n ap enpòte? N ap enpòte pwason. Pandansetan, abitan an rete nan andeyò a, l ap bwè kleren, l ap fimen tabak, l ap men lajè bounda pye l, men lajè lestomak li, l gen fòs, li ka travay. Epi, jounen jodi a, m wè n ap kritike atis ki te kanpe pandan yon bann tan k ap batay nan mitan nou, nou di se egare yo ye, tou senpleman paske atis sa yo chwazi defann koz nou. Paske, ey! Ou pa ka aktivis an menm tan pou chaje aktivis. M di sa sou yon mizik. Ou pa ka aktivis an menm tan pou chaje aktivis. Aktivis se pa egzanp yon atis, m se yon aktivis, m se yon moun ki konsyan de pwoblèm peyi m e ki toujou ap batay pou m chanje reyalite peyi m. Ok? Kidonk, si ke m bezwen chanje, si ke m se yon atis m ap plenyen de reyalite peyi m, fòk atis sa li menm li kapab kontribiye tou nan devlopman dirab peyi l. Ou pa ka aktivis pou chaje aktivis. Paske si w chaje aktivis, pandan ke mwen menm m ap di m aktivis lan, yo pral ofri m nenpòt bagay pou m fèmen bouch mwen. Se pa konnen m pa konnen ki wout pou m fè. Se pa konnen Fantom pa konnen ki wout pou l fè, pou l annik bote lajan l epi pou l sere l on kote epi pou l ap bafwe pèp tou. Nou menm Ayisyen, lè atis lan li kanpe l pran mikwo l, oubyen lè jounalis la kanpe l pran mikwo l, li ap goumen kont sistèm nan, lè sa pa bliye sistèm nan yo k gen lajan, yo p ap janm ba w on goud. Kounye a w pral wè atis sa yo ap mal pase jan nou toujou di an. N ap wè jounalis sa yo ap mal pase. Pa kont, se tip de mesaj ke ki nan enterè pa w antanke pèp, y ap, se yo y ap pwone. Pa kont, lefè ke y ap pale an favè pèp lan, kounye a moun sa yo ki ta dwe ap enjekte lajan nan yo yo, se kont yo ap pale. Paske gon gwoup de moun ki se detantè de lekonomi nasyonal, moun sa yo se yo k pou ba w sponsò. Se yo k pou defini atis sa a, se li k dwe jwenn sponsò sa a, se li k dwe jwenn sponsò sa a, e ke se sponsò sa a ki ka soti albòm li k pou fè l gen byen vire elatriye. Men si w ap pale kont sistèm sa a, ou pral sezi wè ke menm moun sa yo fè pati de sistèm sa a. Ou pral sezi wè ke gon mizik m fè sou albòm mwen menm ak Fantom nan, FM nan, e Christopher Laroche Freedom fè refren an. Gon kote m di w atis yo pè pale paske yo pè pou sponsò pa bloke yo, pou yo pa cancel viza yo, m konn tout nèg ki ap bo pye yo. Eske sponsor a di m mwen pale twòp, m twò aktivis, li pap sponsorize m, pa egzanp? Eske sa vle di sponsor a vle pou peyi a pa janm avanse? Si m ap pale pou peyi m chanje, epi sponsor a di fòk mwen fè yon tip de mizik ki kapab plis fè moun yo danse, bagay peyi, bagay kesyon e mesaj w ap pase, bagay sa yo pa enterese sponsor a. Èske sponsor a li menm pa ta renmen evolye nan yon espas ki gen sekirite ladan l? Èske sponsor a li menm li pa ta renmen viv nan yon espas kote ke biznis li p ap boule, menm lè m konnen yo genyen asirans entènasyonal, kit biznis lan kase jodi a, kit li boule demen, y ap kouvri asirans pou yo, donk yo pa kè. Jounen jodi an, m vle nou konprann sa, e poutèt sa m pale avè nou. Pa panse kòmsi sa k ap pase Ayiti an la, li pa fè m mal, li pa fè Fantom mal, oubyen li pa fè atis ki kite Ayiti k al nan lòt kote yo mal. Men nou menm tou, pèp ayisyen, nou sipoze konnen lè atis yo ap batay pou nou, ap pale nan enterè nou, nou sipoze konnen fò n respekte yo, fò n ba yo valè tou. Paske se yon chwa li ye. Se swa w chwazi underground, underground se nan konotasyon pozisyon an, paske underground nan gen 2 tip de konotasyon, gen 2 konotasyon alò. Lè w pale de underground, ou pale de yon atis ki poko konnen men yo respekte l nan street lan, men l poko monte nan mainstream. Lè w pale de underground tou, ou pale de yon atis, menm lè l gen kapasite, l gen anpil moun k ap swiv li, men l chwazi yon seri de sijè ki ap fè l toujou rete dans l'ombre. Pa egzanp, lè w pran yon nèg tankou Jadakiss, lè w pran yon nèg tankou, lè w pran yon nèg tankou Styles P, lè w pran yon nèg tankou Papoose, lè w pran yon nèg tankou Kendrick, lè w pran yon nèg tankou J. Cole, menm si w wè nèg sa yo nan mainstream, yo konpòte yo tankou underground. Lè w pran yon nèg tankou KRS-One, lè w pran yon nèg tankou Nas, nèg sa yo se underground yo ye, menm lè w wè yo nan mainstream, yo wè yo nan tout platfòm. Paske sijè nèg yo ap degaje yo, se de sijè ki genyen de konteni ki rich. Lè w pran Medès, lè w pran Fantom, lè w pran Defi, lè w pran Blaze One, lè w pran Wòklò, nèg sa yo menm si w wè y ap pale de yo tout kote, yo gen pil followers, se underground MC ke yo ye, paske yo gen yon pozisyon ke yo pran. Revolisyon n ap pale a, se nan lane, e nan lane jan pou li ye wi. Nou pa gen anyen nan kràn nou, nou pa konprann. Depi w pa konn istwa w, ou pa t konnen ki bò, ki bò w te soti antanke pèp, ki etap ou te pase pou w te vin lib lan. E kounye a, kisa w dwe fè pou kenbe libète w la, ou pa konn istwa w, ou p ap janm ka konn ènmi w. Sistèm edikatif la fè nou pran ènmi nou pou zanmi nou. Anpil, mèsi anpil FIC. Mèsi anpil lekòl, paske lekòl lan li menm depi nan lekòl la, dayè yo pase m yon tès nan mwayen 2, yo pase m yon tès nan katriyèm, yo pase m yon tès nan reto, yo pase m yon tès nan filo. Pou m antre nan inivèsite fòk yo pase m yon lòt tès ankò. Poukisa? Menm leta a wi. Poukisa? Paske pa gen ase espas pou pran tout moun k ap fin fè filo yo. Pandansetan chak ane gen dè milye de moun k ap enskri nan fakilte yo. Konbyen moun y ap pran? Y ap pran 200 grenn. Poukisa tout lòt 100 dola, tèt 100 dola, m pa konn konbyen l ye kounye a, tèt 100 dola, tèt 100 dola yo, nou pa konpile yo? Poukisa lè n al mande, nou pa mande pou nou gen inivèsite anndan peyi a? Poukisa lè yo ban nou inivèsite Limonad lan, pa egzanp, nou pa ankadre l, nou pa striktire l, nou pa pèmèt li rete an vi? Poukisa nou pa kreye espas pou moun al li, pou moun al aprann konprann, reflechi sou, pou peyi? Se tou senpleman paske sistèm k ap jere peyi a, sa ou wè nou rele oligachi oksidantal la, yo gon jan yo kidnape peyi an. E sa fè premye bagay pou n fè, se kidnape kidnapin nan. Paske kidnapin nan, li pa moun ki nan lari an k ap leve moun nan sèlman. Li se moun, pa egzanp, mwen menm m gon patnè m, misye rele, m ap pale an konesans de koz, misye rele Junior Augustin. Misye rele Junior Augustin. Misye fè sizyèm a filo avè m nan lise Firmin. Misye ale nan fakilte de dwa e de syans ekonomik sou Channmas la. Misye dezyèm loreya nan fakilte de dwa e de syans ekonomik nan syans ekonomik. Misye jwenn yon Ayiti, Ayiti, Ayiti Reporters oubyen Ayiti kisa sa k ap bay yon kou nan fotografi. Aktyèlman la, misye te fotograf pou Nouvelliste wi. Aktyèlman la se fotograf lan e fotografi an k ap bay misye lajan. Pandan misye te dezyèm loreya nan fakilte de dwa e de syans ekonomik de Pòtoprens. Misye tèlman fò. Pandansetan, bous, li jwenn, yo ba l bous. Lè yo bay bous pou jan de moun sa yo, yo pran yo depi anlè, yo vann yo, yo fè yon seri de bagay. Yo kidnape l depi anlè. Yo kidnape avni w, yo kidnape moun ou dwe a. Mwen menm, yon atis tankou m, yon atis tankou Fantom, nou pa ka pwostitiye art nou. Se sa k fè n ap wè nou rebèl. Nou rele nou rebèl. Yo rele nou moun ki awogan. Yo rele nou wòklò. Yo rele nou frekan. Yo di nou pa nan biznis. Poukisa? Paske nou pa saj. Poukisa? Se paske nou pa dakò pou peyi an rete jan l ye a, pou nou oblije toutan deyò. M ap gade valè kòb Fantom ap depanse isi sa a, valè kòb m ap depanse isi an, valè kòb tout atis ap depanse nan Repiblik Dominikèn. M pale pou sa m konnen, m pa bezwen di w pou lòt moun. Poukisa kòb sa yo pa ka envesti lakay mwen? Poukisa kòb sa yo pa ka envesti an Ayiti? Poukisa m pa ka chita nan baz mwen pou se nan baz mwen m ap achte byè m nan, pou se nan baz mwen m ap achte manje m nan, pou se nan baz mwen m ap ede a? Poukisa atis lan pa ka vin gen mwayen nan men l? Pa egzanp, si m se, si Fantom soti Lewogàn, pou Fantom di a kòb pa l la, li pral envesti pou l devlope kann anndan Lewogàn. Hein? Lè w pran Zomò ki soti nan Latibonit, Zomò pa ta ka pran kòb pa l la, l di m ap envesti l nan diri Latibonit lan, paske m se nèg Latibonit. Lè tout atis sa yo ki t ap soti nan tout zòn, nan tout pwovens sa yo, ta kapab fè lajan, epi lajan sa yo deside pou envesti nan sektè primè, nan segondè, nan tètyè, pou fè devlopman, y ap bloke w. Kounya, kòm nou menm atis yo nou gen anpil nèg nan lari a ki respekte nou, ki renmen nou, kit nèg la se bandi, kit nèg la se entèlektyèl, yo renmen nou, anben nou te ka sèvi ak tout fòs sa yo pou n fè sekirize espas nou yo. Espas n ap kreye richès sa yo, kote ke n ap plante yo, kote ke n ap transfòme danre yo. Badman yo, nou kapab itilize yo pi byen. Jounen jodi an, li lè pou nou konprann, lè nou wè nou pran pozisyon sa a, nou pa rete nan mitan, men nou gon lòt estrateji nou menm pou nou kontinye batay nou. Paske, lè nou anba vant nou, nou pa konprann sa, nou pa bay sa valè lè n ap defann nou. Nou di nou egare paske n ap pale byen pou nou, pou pèp. Menm nou menm ankò, n ap chache foure kò n anba nou pou nou vin detwi. Nou menm pèp ayisyen fò n chache konnen ki moun ki nan enterè nou, ki moun ki renmen nou, ki moun ki vle byen pou nou. Sispann wè ke pa egzanp m joure oubyen Fantom joure yon lòt atis fache epi pou n gentan ap jije mal. Moun si w gen nen nan figi w, si w se moun tout bon, ou pa ka aksepte sitiyasyon an jan l ye la a menn. Antouka, FM ap vini, albòm nan fini, nou nan stad miksaj. Nou gen 2 videyo ki k ap pare la, paske nou gen pou nou, jan n ap fè, lè nou lanse makèt la, se, n ap annik tou lanse, epi nou drop pou tout moun wè tout bagay ap fèt epi pou n ateri. Pran ti pasyans, wè bagay la yon lòt zye. Pa panse si m pa plede pale de Ayiti, m pa plede pale de jan sa fè m mal, Ayiti pa nan kè m. Okontrè, sa deranje m anpil pou m wè jan peyi m vin ye e pou jan pou m wè peyi m ye, paske se la manman m ye, se la sè m ye, se la tout videyo, tout zanmi, tout fanmi ye. Menm si w ta ka fè yon jan pou kite peyi an, e ti fanmi yo. Menm si w ta ka fè yon jan pou kite peyi an, e lòt zanmi ke w gen anba a yo. Videyo k ap pare la se Hard. Apre sa n ap pare pou nou de l ye. Konprann? Epi nou gen, nou n ap fè, nou ta sipoze fè tout videyo sou albòm nan. Men n ap kòmanse avèk 2 toujou. Epi apre vant sinyati, de tanzantan pou nou ba moun yo yon bagay. Konprann? Paske moun yo pran pwojè FM nan a kè, kounye a nou menm tou nou oblije fon ti ralanti sou pwojè pèsonèl nou yo epi pou nou kenbe FM nan, apre sa pou nou kapab eklate bagay yo. Paske objektif pa nou, se pa pwouve ke nou pi fò oubyen pi konn rap, non, paske tout moun konnen sa nou reprezante deja. Yo konnen si se pat nou, pa t ap genyen eklatman e Barikad, pa t ap gen eklatman BC, Rockfam, pa t ap gen eklatman C Projects, pa t ap gen eklatman NJS. Se nou menm ki te fè bagay la vin eklate. Gon seri de moun jounen jodi an k ap pran pòz mèt epap. Si nou menm nou pa t fè travay sa a yo, yo pa t ap ka egziste, sitou nan medya a. Lè yon nèg tankou Misyonè t ap batay, yo pa t la. Lè yon nèg tankou DJ Jack t ap batay nan radyo Antiy Entènasyonal, yo pa t la. Lè yon nèg tankou Eliasim t ap batay, yo pa t la. pou m site sa yo sèlman, jounen jodi a se yo menm k ap deside ki atis ki dwe pase, ki atis ki dwe pwograme, ki atis ki dwe jwenn sponsò elatriye. Jounen jodi a, bagay sa yo, yo dwe fini paske nou menm nou pa vin fè konpetisyon avèk Album FM nan. Paske nou menm nou hors konpetisyon, nou hors kategori. Pa gen moun la ki ka kanpe anfas nou. Menm, menm, menm. Nan lirik, nan flows, nan eksperyans, pa gen bagay konsa ditou. E nou pral wè sa anndan Album FM nan. Nou menm, objektif pa nou se kenbe nannan hip hop la, kenbe rasin nan. Fè moun yo wè men ni, men bagay lan, men kòman l ye. Pa pan, poukisa gon ekip atis la k ap mennen? Epi tout nou tout ap plenyen nou di rap la kraze an Ayiti. Valè atis k anlè la k ap pwograme, k ap tout, lè yo pwograme tout espas yo plen. Poukisa nou tout ap plen yo di rap kraze pandan ke atis sa yo ap mennen? Se paske gon sibstans ki pa genyen, gon kontni ki pa genyen, gon nanm, gon enèji ki te genyen jan nou menm n ap fè l lan ki pa la ankò. Anben, se poutèt sa mwen menm a Fantom, nou met tèt nou ansanm pou nou kapab kenbe hip hop lan pou nou, pou jenerasyon k ap vin aprè yo, pou tout jèn yo kapab santi ke bagay la toujou la, epi pou n anvayi yo. That's it. Pran ti pasyans, videyo Hard la ap lage anvan, apre sa n ap jwenn pou nou de, apre sa gen de lòt videyo ke nou te nou sipoze soti pandan albòm nan pral soti menm, oubyen aprè, gen de mizik alò, e nou gen pou nou chwazi kiyès ladan yo ke n ap drop. Antouka, sèl sa m konnen, nou gon albòm ki bèl, ki rich. Kontinye tann, kontinye sipòte, kontinye voye moun al follow Instagram mwen, kontinye voye moun al subscribe YouTube mwen ki se MAD trait d'union S, Medes. Se yon kont m fenk ouvri. M bezwen li monte. Fè l monte, fè tout moun al sou YouTube mwen, fè l monte. Epi de tanzantan m ap ba nou yon ti update. Jodi an m te vle anvan m al travay, m fè yon ti bat bouch ansanm avèk nou. Wè la pandan m deyò a m vin fè ti live lan la, m pral moutre nou, y ap mikse pwojè yo anndan la. M pral moutre nou yon bagay. Aktyèlman la m nan stad miksaj. Epa nou al nan towo ankò, towo a te fini wi. Tande n ap tande? Ki mizik n ap pran jodi an? An men ale ban m moutre ki mizik n ap pran jodi an. Non, sa m konnen, m konn sa l manke. Talè n ap fè, paske m te vle mete bas la live. E non, nan sa, sa gon bas pou l gen la. Gon bas pou l gen, e live m ap mete l. E ale nan, ban m moutre ki mizik, ou mèt pran mizik, e ou mèt pran, ale, ale, fèmen, fèmen sa. Yeah. Mwen live la aktyèlman la moun yo, m ap moutre moun yo nou travay san kanpe. Ou konprann? E sa ou tou save li anndan sa ki mikse deja, right? Ok. E pa janm fè sa. Nou mèt mikse, pa janm fè sa jodi a, ok? Gen yon curse, e gen yon curse Fantom te di l ap chanje. Nou mèt mikse l nòmal, paske yon senp ti mo l ye, ou konprann? E se yon senp ti mo misye di l ap chanje ladan l. E ale la, ale nan Finder. Ale nou ye? Tounen pou m wè tout lis mizik yo nèt. Ok, pa janm fè sa. Pa janm fè sa. Epi sou albòm nan, nou gen mizik sosyal tou. Nou gen manman Ayiti. Ayiti, e li menm nou jwe wòl, ki jwe wòl manman an. Epi nou gen, ke nou fè avèk Solis. Epi nou gen Inifye ke nou fè avèk Christopher Laroche, Freedom. Yeah. Track sa yo, m pap fè nou tande yo paske e sipriz yo ye, anpil sipriz. Nou gen anpil sipriz sou albòm nan. Yeah, yo wè mizik se pi gwo zam nou. Lè nou pa vle pran zam, aprè pou yo rele nou bandi, pou yo rele nou kriminèl, kidnapè, paske yo mete nou nan sitiyasyon, se sa yo vle ba nou. Lè nou menm nou chwazi mizik kòm zam, yo chache yon lòt mwayen pou yo bloke nou. Ou pa konprann non, yo bloke w, yo pa vle w gen ankenn, yo pa vle w gen zam nan men w pou batay. Ou sipoze rete pou yo fè w sa yo vle. Yo pap janm fè sa. Yo pap janm fè sa. Wè, mizik sa nou mèt travay li jodi a. Ok, se te yon plezi pou nou te ansanm. Talè, talè, pou m konble. Se te yon plezi pou nou te fè ti bat bouch sa jodi a. Anpil love pou nou. Jou a la, nou mèt tann albòm nan. Fantom pa la nan moman an. E misye fatige. Misye al repoze li. Mwen menm, se la m toujou ye. Ansanm avèk mesye yo, n ap mikse, n ap master. Pou nou mete nou prè, otomatikman nou prè, n ap lanse market la. Pa fatige nou, menm si nou pa tande nou, nou toujou la. Yeah, Ou Terib gen beat la nan men l deja. E li jis, li di m li mete l deja, li jis poko voye l pou mwen. Ok, anpil love. Yeah, Fantom, Freedom e Medes. Mizik sa rele Inifye. Ba moun yo pou 50 kòb ladan non men. Ban m ba ou ti bagay tou piti nan. Èske nou vle yon ti bagay tou piti nan Inifye a? Fantom, Medes, bon, FM featuring Christopher Laroche. Tou piti. M pa bay ou anpil non, wè. That's it. Pa gen jwèt nan bagay sa non, m pale non. Pa gen jwèt, pa gen jwèt, pa gen jwèt, pa gen jwèt nan bagay sa, man. FM baby. Albòm nan ap rele Yo Hype. Nou fè albòm nan pou nou pou nou imòtalize Yo Hype. Byen ke nou konnen Yo Hype pa mouri, Yo Hype ap viv nan mitan nou. Ok, anndan kè nou, anndan nanm nou. Pou tout sa Yo Hype kite anndan nou, plante anndan nou aktyèlman la k ap grandi, ki pral fè fwi, ki pral pou nou pou nou menm nou parèt ak gòl nou pou nou keyi. Fred Hype, nou rele albòm nan Fred Hype, Yo Hype alò, yon fason pou nou, pou nou, pou nou, m pa menm jwenn mo a menm. Men annik sonje ke albòm nan rele Yo Hype. E Yo Hype sa a, ekri l nan kè nou recto verso. Enkane l nan lespri nou, paske se pa yon jwèt. Anpil nan nou pa t gen chans konnen Yo Hype, paske Yo Hype se nèg ki renmen bare figi l la, e Yo Hype se nèg ki pa renmen pale anpil la. Ou konprann? Men lè w te jwenn chans pou veki bò kot Yo Hype, se pa yon blag. Zam nou se mizik. N ap toujou fè mizik. E mizik nou ap toujou annwiye yo. Y ap toujou rele nou awogan. Y ap toujou rele nou pongongon. Y ap toujou rele nou endisipline. Y ap toujou rele nou nèg ki frekan. Poukisa? Paske nou tout konn kiyès ki kiyès anndan peyi a. Nou tout konn kiyès ki nan koripsyon. Nou tout konn kiyès k ap kraze peyi an. Anben nou just vle pou nou ap, anben si m vle m te ka antre nan, mwen menm a Fantom nou te ka antre nan sèk la tou, pou n ap fè kòb, pou n ap pase pèp la nan betiz tou. Anben nou prefere kanpe FM, nou kanpe zam nou, nou kanpe fèm, nou kenbe fèm, nou kanpe FM, ki se, FM se pa fo mouvman. Ok? FM se Fantom Mèdès. FM se pa yon fake move. FM se fantastic music. FM se tout sa ki lye nan pozitivite a. Kidonk se pa yon jwèt. Get ready baby. Jou a la. One love. Mèdès Snake Streets. Pa bliye follow Mèdès Haiti sou Instagram. Fè tout fanmi w fè sa e sèlman ou ka sipòte an atandan. Pa bliye ale sou YouTube. Tape Mèdès, MAD trè d'inyon S. M fèk kreye paj YouTube sa pou m ka monetize l pi devan. Nou sipoze gon nonb de gon kantite de subscribers pou m genyen. Kidonk, fòk nou ale pou nou fè sa. Kèt gen moun ki vle patisipe wi. JS kòman w ye brother pa m anfòm? An m eseye pran moun sa. Ya, FM full may, yeah, full may. Ou menm ki gen yon fason ou ka defini FM pozitivman, pa ezite lage l anba a. Pa egzanp, gon patnè la ki di FM se full may. M ap gade pou m wè si gen lòt moun ki kapab defini FM nan pi byen pase misye. Yeah, FM nan se pa foulay, se full may. Se fòs militan. Bon, misye gentan bay yon lòt. Misye gentan bay yon lòt. Antouka, ban m ale, ban m ale, baby. Ban m ale. Anpil love, m renmen nou anpil. Menm si nou pa tande nou, nou la. Ok, n ap travay di pou nou. Wè, bon, wè, Fred Movement. Wood lage Fred Movement. Kyèt, misye mande wolè men an. Non, kounye a moman rive, nou pa nan bay goute ankò. M fon dezòd la, m ba nou fon ti goute nan FM featuring Freedom, Christopher Laroche. Aktyèlman la, nou ap konsantre nou pou nou finalize. M pa pran moun, epi m pa pral nan bay tande ankò. Yon sèl bagay, veye, depi m live, m ap pote yon ti bagay pou nou, kanmenm. Anpil love. Joa la, baby.